Genyen yon otè ki di, dans la vie, chacun devient ce qu'il a décidé. Se pa yon senp fraz, men se yon prensip de vi. E se sa ki fè, ou menm pa egzanp, si ou deside pou kapab vini yon moun nan lavi, se pa gwo aksyon yo ki enpòtan dabò. Se chak ti aksyon ke ou reyalize, se li k ap pèmèt ke ou rive atenn objektif ke w fikse tèt ou a. Si pa egzanp ou deside leve bonè chak maten, ebyen se nòmal sa ap vin antre nan abitid ou e w ap fini pa devlope yon mantalite de moun ki gen siksè. E se menm jan avèk tout sa ke w ap fè nan lavi, si w vle vini medsen, enjenyè, avoka, nenpòt sa l ye a. Depi w gen yon sètèn abitid ke w bay tèt ou, l ap fini pa devlope lakay ou yon mindset pozitif ki pou pèmèt ke w rive atenn objektif ke ou swete a. Se menm jan, pa egzanp, Nelson Mandela, li te deside pou kapab vini yon liberatè, yon lidè ki pou pozisyone l nan pran koz moun ki ap sibi diskriminasyon rasyal. Malgre l te nan prizon, li te still kontinye ap lite. E se sa ki fè jounen jodi a, li rete yon pèsonaj imòtèl. Rosa Parks se menm bagay la. Ebyen, jounen jodi a ou menm tou, kisa ke ou deside pou kapab vini demen? Ebyen, desizyon an, li nan men w. Paske fò w pa chita w ap tann, w ap di, kisa gouvènman ap fè pou mwen, oubyen kisa fanmi ap fè pou mwen. Se ou menm ki pou pran desten w an men pou kapab konnen ki rezilta w ap chèche, ki sa ke ou ta renmen ye, ki sa ke ou ta renmen vini demen. Paske lòm, li se mèt destine l. Tande non, nan moman sa a, sa k ap travèse w, ki desizyon w deside pran? E pèmèt osi pou w kapab vini sitwayen ke w deside ye a. Mwen vle di w, desten w se nan men w ke l ye. Ou kapab vini yon meyè vèsyon de ou menm, si toutfwa ou aksepte pou w kapab poze de ptit aksyon ki pou pèmèt ke w rive reyalize rèv ke w swete a. Jan n toujou renmen di l la, bonè li depann de ou, si w pa ere, se pa fòt ou, men se responsablite w. A la pwochèn!